M pa renmen itilize mo flannè jènjan. Paske tout moun nèt konn kanpe an jènjan. Men se aksyon k pral diferansye w, sa s on ti pretty boy, sa s on real bad man, sa s on OG. Ou konprann? So m pa renmen itilize mo flannè a. M plis renmen itilize mo bad man, paske nan bad man ou tou wè sa l vle di an. Ok, m pral ban nou yon egzanp. Lè mwen di yon nèg ki bad man, sa vle di e pa yon ti wele wele bwèt. Li pa etone pou tout bagay. S on nèg tout ti bagay e ti kes li ye pou yo. Paske depi w gen mantalite sa lè w wè yon bagay, ou gentan konn s on ti kes li ye pou ou, ou gen yon gran tanperaman. Nan ki sans? Èske badman ap fè foli pou fanm mouda surgery? Non. Tout fanm mouda surgery se ti kes yo ye pou badman. Èske badman ap fè foli pou yon fanm k ap mete lashes, k ap mete lace frontal, baby hair? Non. Tout se ti kes yo ye pou badman. Sa yo se gwo kes yo ye pou pretty boy. Paske pretty boy yo souvan pa konn fanm byen. Paske pretty boy yo se kisa yo wè se kraze. Depi yo wè yon fanm la, yo met nan tèt yo pral met may, yo pral bay fanm sa may pou yo ka konyen. Se yon sèl bagay la. Men badman nan li menm s on package. Nan sans m vle di w li s on package, sa vle di badman nan, menm lè l pral kraze w, li p ap vle gaspiye enèji l avè w konsa. Fò l wè moun li pral kraze a, aprè kraze a pou pa gen konsekans. Jan m te di nou deja. Pretty boy la li menm li pa bezwen konnen. E sa k fè pretty boy yo sometime yo toujou dejwe. Nou pa souvan wè yo dejwe, yo pa renmen travay. Yo nan travay sa, 3 mwa yo revoke yo. Aprè 3 mwa yo jwenn lòt ti djòb, 3 mwa yo revoke yo pi rèd paske yo plen move enèji sou yo. Yo tèlman y ap konyen ti bouzen, tèlman depi yo wè bouzen yo pa ka pa konyen, tèt yo toujou cho dèyè fanm. Sa koz yo pa janm gen stabilite nan vi. Nou janm wè yon pretty boy stab? Jodi a nou te wè l nan yon kay, demen l kot yon patnè. Aprè demen ou tande lè li fè 3 mwa kay patnè sa, aprè li gen dwa konyen madan patnè anndan, yo fout li deyò oubyen yo fout li plizyè kalòt, yo voye vye malèt li deyò, li gentan al kay yon lòt patnè. Sa di pretty boy se nomad, yo toujou ap apante kay, yo pa janm wè yon kay fiks. Men wè lè w wè yo nan lari, w a flannè pa w, ou ka flannè tou, pa pase moun sa yo. Ou tande sa m di w? Ou ka flannè tou, men pa pase modèl moun sa yo. Lè w wè yo nan pwogram. Men, a antre nan vi yo pou w wè ki modèl vi y ap mennen. Souvan pretty boy yo pa gen anyen serye de kalite lakay yo. Se on sèl objektif yo genyen, fò m konyen bouzen sa, fò m konyen fanm sa. Gad gwosè on koko, oh fò m konyen. Men ni. Sa se sèl objektif yo. Men badman nan ki se diferan. Ou konprann? Badman nan li menm pou l kraze w, fò l make sure ke pou l konn kraze sa kòman l ap fèt. Èske ap gen prensip nan kraze l la? Èske si l fin kraze w, ou p ap vle mande l pou madanm ni kounya? Paske gen de fanm ki fin kraze avèk on bad boy or yon badman. Aprè grenn kraze a, yo mande pou yo madanm badman nan otomatik wi. So, badman nan li menm fò l met pwen sur les i nan tout sans sa yo nèt. Paske se kraze l vin kraze w, l pa bezwen w pou madanm ni. Paske grenn fanm ki madanm ni an, l gentan nan may li deja, e pa ou l ye. Si l te ou, l pa t ap vin sou fòm vin kraze w. Li t ap vin sou yon lòt fòm pou l kapte w. Ou konprann sa m vle di w la? Se depi w wè badman nan vin sou fòm pou l konyen w, kòmsi yon grenn kraze, li kanpe yon fason, l tou montre w se kraze l vin kraze. Dayè badman pa fake. Badman pa moun k ap bay fanm pawòl pou konyen. Kòmsi k ap vin sou do pou yo pran pòz di w bèl, ou lèd, ou lèd devan badman nan. Ou bèl, ou bèl devan l. Ou eklere, ou eklere. Ou sòt, ou sòt. E konsa badman fonksyone. Sa ka rive w gon bèl bout koko li shake. Li santi li ta fout ou 2 kout bwa ladan l epi li rive sou w bay an granmoun. Men yo pa pral pase sou kote pou yo desann lalin devan w pou yo ou pa bèl fanm pou yo di w bèl. Dayè se pretty boy ki renmen bèl fanm. Kòmsi lè m di bèl fanm, fanm ki maske yo. Ki renmen fè pil maskarad yo. Pretty boy ki renmen modèl moun sa. Badman renmen fanm ki senp. Pase m al eksplike w kisa k fè sa. Wè fanm badman a fanm pretty boy se 2 bagay diferan. Wè fanm badman nan, m pral eksplike w. L ap pran 10 minit pou l met rad sou li. Pou l abiye. Pou l ready. Fanm pretty boy la ap pran inèdtan pou l prè. Si gon kouri, madan badman nan ap sove anvan madan pretty boy la. Se sa k fè menm nan fanm badman ap pran, yo konn ki stil de fanm pou yo pran. Fanm ki sanble yo, k al avè yo. Paske lè badman nan ap soti, dayè li gentan konn ki abiman li pral mete. Depi nan may li, li gentan konnen ki rad li pral mete, ki mayo. Li gentan, pandan kote l chita, l ap etidye klozèt la. Gentan di, shit, wè mayo nwa sa, m pral frape l la avèk yon jeans. Yon jeans la nwa la, epi m ap frape l a tenis sa la, oubyen m met bèt Timberland nan la nan pye m, plap plap, abiman gentan fèt depi nan may badman nan. Li rive, l ap pran 5, 6, 7 minit pou l gentan fre. De menm pou madanm ni tou, 10, 15, 20 minit, madanm ni gentan fre, ap tann ni. Men wè ti pretty boy, ti madanm yo se toujou ti bagay. maskarad k ap fèt, pil radòt, san, epi, ou ay mande w tande to, to, to deyò a, madanm ki gentan fè l pa t gentan lage pye l, bagay, non, sa vle di se 2 moun ki nan 2 mond diferan. Pretty Boy on bò, Badman on bò. Moun sa yo p ap janm kole. Moun sa yo p ap janm kole ansanm. Pati Badman a pati Pretty Boy. Pretty Boy ret Pretty Boy. Pretty Boy la gen dwa jwenn avèk lòt kategori nèg wi, tankou y ap jwenn a mawozo yo, gwo po yo. Tankou nèg andeyò yo k pa konn fanm ditou. Yo k melanje a Pretty Boy k ap bay pwoblèm deyò a konsa. Ou konprann? Men wè real Badman yo, moun sa yo apa. Paske yo wè mond lan yon lòt jan. Lè m pale de Badman, e pa paske m pale pou pale. M pale paske m konnen sa m ap di an. Moun sa yo, yo gen ti kal bagay nan chak. Nan chak bagay ou wè k egziste nan mond lan, Badman gon ti kal nan chak. Yo konn kilè pou yo repliye lè yo yon kote, yo konn kilè pou yo pote boure, yo konn kilè pou yo chita, yo konn kilè pou yo kanpe. Badman konn kilè pou l kraze, li konn kilè pou l refize bòbòt sa. On badman ka fout si w on fanm lè w bèl tankou lalin ak solèy e li pa vle kraze w. Ou peye l, li di w l p ap kraze w. Menm si w ta ba l kòb, li di w l p ap kraze w. Enèji l a enèji w pa match. E pa bay bote, paske yo deja pa gen pwoblèm bèl fanm. Paske stil yo gentan pale pou yo, whatever fanm yo bezwen y ap jwenn li. Ou konprann? Gen de jan yo chita, dayè badman pa gen tan pou koze a fanm. Mande badman kòman yo koze a fanm, pa gen youn k ap ka reponn ou. Pa gon vrè badman k ap ka di w kòman moun koze a fanm. Se rete yo rete yo wè yo nan relasyon. Mande yon real badman pou wè, si se pa rete l rete l wè l nan yon relasyon. Èske se moun, èske se koze l koze k fè l gen? Non! E di pa badman bliye kòman moun koze a moun. Tèlman moun sa yo flannè nan abiman, nan tanperaman, nan sans yo, jan yo kanpe, jan yo chita. Tout pale pou yo nèt. Ou konprann sa m vle di w lan? Tout pale pou yo nèt. Sa vle di pa panse lè w yon bèl fanm badman pral etone pou li nan. Okontrè, okontrè, lè w wè bèl fanm ou yon badman yon kote, Se lè sa lap demake ti pretty boy. Paske tout bèl fanm, tout fanm rèd konn vrè badman yo. Depi w on bèl fanm on kote, on fanm gwo mouda on kote. Fanm nan gen gwo mouda. Sèlman blogè yo bat, bat pou nou pa gen pou m bay pwoblèm avè nou wi. Atansyon! Avantaj nou gen, nou mèt pa tag mwen, m gen plizyè badman kap anba, kap anba videyo nou, yap tag mwen pou m wè. E depi se pa nou k tag mwen, nou kite se lòt moun ki tag mwen, map foure dwèt nan je nou. E baz mwen yo ye. M gon pakèt orijinal blogè la. Bon ti bagay resan k la. Ok so badman sa yo wè nenpòt nenpòt ansyen doupe moun yo tèlman di m ansyen moun, moun yo di se ansyen fòt 3 pedal.